Èske w serye? M pa vle fè foto l. Ah, mwen depi wè m di w monchè, men. Depi wè m di w monchè. Bay fi, bagay krèy, mesye. Kote w pral la, men? Kote w pral la, men? Nèg la bay enfòmasyon, pa vre? Depi misye tande pawòl fi. Depi wè ti dam sa, tèt misye pran van. Tèt misye pran van la. Mesye, n ap pran, n ap pran, m ap vini, m ap vini. Men piga w rele m aprè. Ah, mwen poze w, m ap vini. Yo, men sa pa di mo ase, pa di mwen tou. E mèsi, vye bonè, man. Mèsi pou liv la. Pa gen pwoblèm, monchè. Pa bliye salye madanm ou pou mwen, tande. Ok, zanmi. Ya. Dakò. Mèsi anpil, zanmi. Oh, baby. Chérie. Kòman w ye la? Kòman jounen an te ye? Ay. E ou menm, kòman w pase jounen w? Ah, yon jounen fatige. Bon bagay. Fatige anpil. Ou te vrèman manke m. Mwen menm tou. Sa mwen konnen m fatige anpil. Wi, m konnen sa. Ou manje? Ou si sa? Byen kote manke m, men m manje kanmenm. Oh, ok. M konnen w fatige. Retire rad sou ou, pral benyen aprè. Ou vin manje. M ap tann ou. Dakò cheri. Ave. Se la m ap tann li la pou m wè. Jodi a fò m wè fanm nan menm. Nan zòn sa fanm nan ye. E la patnè a te di m menm. Fò m veye m wè kote manzè ap sòti. Cheri, kòman w ye la? Kòman w pase jounen an? Anfòm wi cheri, kòman w ye? Chita non bby, ou fèk vini, ou ap vin chita. Kòman jounen travay la te ye pou ou? Anpil fatig, monte desann. Mè wi, chofè a gentan vin depoze w la, li pa antre? Li mete m anba la, li pa rantre non. Ah ok. Sa k regle menm? Mwen la wi. E cheri, m gon bagay pou m te di w wi. Sa te kab ye? Ou konnen depi avan yè m te di w ti neve m nan gen pou l vini, li la wi. Ah misye vini an? Enhen, li isit la la wi. Li kouche? Enhen, li nan chanm li wi, rele l pou ou baby. Rele l non pou m ka wè l. Ebyen ok. Bensou! Bensou! Fini? Ou genlè pa t grangou non. M grangou. M grangou, m fatige. Ou ale anndan w pa janm tounen. Manje a vrèman bèl wi. Nèg la byen ap tchuip avè nou, vin bal on pawòl, nèg la leve l pati. Non, men pa pawòl non, men nèg la twò sou sa patnè fò, fò, men pa pawòl li ye, paske se bon reyalite monchè. Ou konnen depi yo pale de fanm a nèg sa, nèg sa li menm li pa, li tèt li cho. Monchè tèt misye yon ti jan bagay vrèman, men fanm nan mari l ale vre, mèt vil la sa pou m te fè menm. Fò m di nèg la sa, paske m wè nèg la sou mwen. Fò m lage l nan baz menn. Fò m lage l nan baz menn. M pa ka pa lage l nan baz. Imajine nou, imajine nou, fi a e pa, mari a e pa mouri l al mouri. L ap tounen. Men nou pa ka, nou pa ka di, nou pa ka nèk di l sa epi kounya l leve. Imajine nou si mari a tounen, si mari a pèdi vòl, li tounen, li tounen nan kay la. Pandan l tounen nan kay la epi li vin jwenn misye nan kay la. Ou pa konnen pwoblèm nou kreye mesye. Pèdi vòl la pa fasil men. Nan e di nèg la gen te konnen l ap vwayaje a 5 è, li gentan, li gentan sot lakay li a 3 zè men li pa pèdi vòl, li pa vre mèt vil la. Non, a kilè misye, misye, a kilè misye anlè, misye ale. Menm si gen maladi bagay kowona vre men pa pwoblèm. Misye gentan anlè. Bensou! Lèti! Vini non Ben. Men mesye a vini, vin salye tonton. Lèti! Vin salye tonton. Bonswa tou. Kòman lanèt? Kòman sa ye? Nèg la wi. Ou vini menn? M vini. Kòman w wè peyi a? Ou kontan wè peyi a? M manke renmen peyi a, pa ti bout bagay non. Sa k fè sa menm? Peyi a twò gwo lè fini m pa jwenn timoun jwe. Mwen ou konnen zanmi m, aletranje konsa li pa gen moun mache ka moun, pa gen vwazinaj, sa tout moun ap travay, tout timoun al lekòl, se konsa peyi a ye. Kòman fanmi an ye? Tout moun la wi, m fini mwen. Fon ti chita non, Al chita non. Depi l vini e kanpe l vle kanpe l pa vle chita, li pè chèz yo. Li etranj. Mwen m pa vle, mwen m pa vle rete menm. Chak yon timoun pou m ap jwe jwe m la. Mitou. Mitou. Fè m pale w. Fè m pale w cheri. A w la. Mitou. M pa vle rete, m pa anvi rete menm. Menm si w pa manyen sa w ap kase, w ap pran kouran. Mwen lè m nan peyi m, m Sa e pa pou jwèt li ye M wè timoun pou m jwe, m wè timoun pou m jwe a, m pa jwenn yon grenn timoun la m jwe. Monchè a pral tiye misye a wi mwen menm. Non zanmi, ou konnen peyi etranje li ye. Kou w kòmanse abitye, w ap vin rilaks, w ap vin alèz. Bon baby, l ap mande m galon pou l al nan dlo wi, m di misye a pa gen rivyè. Isi a pa gen sa zanmi. Dlo a tou nan kay la, ou tou jwenn dlo w benyen, w antre nan douch, ou pa bezwen al nan pran bokit dlo pou nan benyen nan bout kote. E isi a mwen pa janm pran limyè isi a non. Ou wè sa? Mwen pa janm pran limyè isi a non. Ayiti wè isi a pi diferan ke Ayiti. Ayiti, Ayiti. E m ka pa tounen vre. Kou w kòmanse abitye, w ap alèz. Ou p ap mande pou tounen ankò. Paske gen bagay ou wè isi a lè w p ap jwenn yo Ayiti fasil. Se pou nou ban m ti manje an m manje. M ka gwo bout tonton bout nèg. Non, w ap jwenn manje. E fè m te montre w kote pou w fè manje lè m pa la, si m pa gentan fè manje pou ou. Lè m poko. M ti bagay la talè a la, se yon ti frijidè. Ti frijidè piti sa yo se pou nou mete yo nan chanm. Yon ti bagay piti. Ki bò w te wè l la? Kote yo ta, kote, lòt bò, bò kote kizin nan ye a. Tankou se yon ti frijidè, tati an pa te di m kisa l ye. E bagay m mete. Ti frijidè piti, zwit, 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 zwit. On e fou l ye. E fou m te montre w, e fou kote pou fè manje pou limen la brikè. Pou limen pou kwit manje. Mwen m gen dòmi, mwen dòmi. M pa fin tèlman renmen l. Non, misye anlè nan moman sa yo. M pa fin tèlman renmen l. Bon, ou konnen. Bon, lesansyèl mesye, e bagay fi, depi w tande bagay fi mesye, epi bagay, imajine w, men misye ap pase. Byen tris, ou pa janm konnen. Yo! Misye. Ou pa janm konnen. Yo, yo! Ou pa janm konnen se pa mari a k bare l la. Malo, malo, atis, malo, malo. Age men, age ap atis men, afi Ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini, Mwen lo ap fè tenten men. Misye genlè vle kraze baz la. Bon al nan misyon men, si misyon pa akonpli fò w vin di m sa k pase. Bon, pral etik sa la papa. Ak ak yo menm. Ou pa di yon bagay. Mwen pral etik sa la, ou pa di kontak fi a. Sa k genyen men. Ala fò men, bala ka sou. Sa k pase? Mesye, fò nou relase bagay sa yo mesye. Ou wè manzè, e se l pa di w mari a pa la vrèman. Voye m anlè monchè. Men sa m di a, mwen di w konsa, e pa tout, e pa tout, e pa tout fi ki ap asepte men. E pa tout fi, nou panse ke nou hot nan bagay yo. Men piga e mal ou moute sou fanm nan non men sa. Monchè, yon flannè tankou m mwen kote m ka moute ma fanm nan. Ou panse w flannè e pa vre men, e pa tout fi ki pral asepte w baz. E pa tout fi men. Mèt vil la, jan misye ap enpoze nèg baz la enpoze fanm nan la apre sa misye pran malonèt. Monchè, e pa vre monchè, m tou di nou sa, m tou di nou sa, e pa nenpòt fi, e pa nenpòt fi vin al moute sou li, e pa tout fi ki menm jan. Ah mesye, n ap n ap sou mwen, n ap Non, pa ri, mwen pa nèg mwen. Yo, ou konnen mwen menm m pap trip sou ou, men e nèg nou ye monchè. Nou pa pran, men di ou konnen baz nou ye monchè. E pa nenpòt fi, non mwen e pa nenpòt fi ki pral asepte. Yo, jan m wè misye deplase la, mèt vil la, jan l ap vire la, mwen m panse w tou bon wi atis. E pa nenpòt fi ki pral asepte, ki pral asepte w moute sou li konsa. Pase imajine w fi a marye, epi konsi w al sou li, epi mari fi a se fèk pati. M pa kwè mari fi a rive. Monchè Dodo pa pale. Monchè Dodo, Dodo, menm konnen ou menm, ou konnen ou menm e bagay pastè w ap regle pa pale. Pa pale. Men misye twò, misye twò anlè dèyè fanm sa menm. Yow! Imajine w, se vre se bagay pastè. Sa k pase, sa k pase konsa menm Mayo? M rele manzè men, manzè ap pase, m rele l men, m wè manzè m rele l, l ap fè stil monchè. Ya men si wè si n te di w, si n te di w, si n te di w kite mèt vil la ale oubyen Dodo ale oubyen mwen menm ou t ap pran vwa ou t ap pran. Pito, pito, pito m ta ale. Nou konn konnen m renmen fanm nan men. Ta tcheke fanm nan pito. Se mwen menm tou konvèti m pa nan bagay sa ankò. Nya yo voye w anlè yo pa atrap ou. Epi jan misye nan baz, jan misye nan baz la pou fè kòl li bon. Kounya menm si nou pa ba w byè la ou pa pran byè non. Nap bwè avè nou non men. Pa sou sa. Mwen bon ti bagay, bon ti bagay. Mwen bon ti bagay mwen pa fè figi w fè kaka monchè. Mwen bon ti bagay. Ti bagay, voye très la ale baz. pa bwè. Jan nèg sa renmen byè, depi w wè l pa pran mesye li gen pwoblèm. Li gen pwoblèm tout bon. Ou konnen baz nou byen, nou ka fè yon bagay pou li. Nou ka fè yon bagay pou li, men pa fi sa. Mwen menm m ka fè yon bagay pou ou, men pa fi sa. Se yon lòt fi. Depi w wè fi a san mari, m pa gen pwoblèm, m ap fè l pou ou. M ap fè l pou ou, men moman sa m pa ka fè anyen. Bon, ou menm ki te vin ba l tripotay la, kounya la w ap pwopoz, w ap pwopoz di w non, monchè. Mwen m pa konn, mwen m pa konn pale avè l mwen menm. Ou menm ki te vin ba l tripotay la. Non, mari fanm nan, mari fanm nan ale, misye di mari fanm nan ale, misye Se ou menm ki te vin ba l bagay la, epi Ou kraze baz ou papa. Ou gentan ale frè. Non monchè ret avè nou menm. Fon ti rete avè nou toujou non men. Na wè, na wè mesye, na wè. Wè nan kisa w lage, wè nan kisa w lage nèg la. Wè nan kisa w lage nèg la. Tonton n ap ale demen si Dye. Ebyen dakò zanmi m ale non m ap fin pale a matant ou. Tonton rasta, tonton rasta. La ti moun fon sèl bout nan tèt ey. Enben cheri ou pral benyen aprè sa pou vin manje Ben Ben sou te fè manje ki te bon wi. Kisa?